gade kòmsi sa ke Bondye reyalize avè m. E m ap tou di sa, m pa vle moun ede m priye pou gerizon. Paske aktyèlman la, m gon bagay ki nan mwen, m gon bagay ki anndan m. M plis tankou yon moun ki te gen nenpòt 3 zye. Paske le Seigneur est souverain. Men si Bondye vle yon lòt bagay nan kò m, li wè k ka glorifye non l. Je suis volontaire. Jodi a m pran desizyon m e pa pou YouTube, e pa pou Facebook, e pa pou fè grenn view. M gen nenpòt 6 an linèt la nan zye m. Yo konpare m a moun, yo di m tout bagay. Yo di m blofè, yo di m vòlè. Dèfwa m di Senyè si yo te konnen sa m ap pran. Dèfwa, pye m ap tonbe nan twou. Pye m konn ap tonbe nan dlo santi. Ti kèt pou sa m toujou gen linèt la. E pa renmen m renmen l men lè w wè l ou panse l vin bay size mwen. E pa di m di kòmsi m p ap janm mete yon linèt nwa nan zye m ankò non. Non, m pa janm di sa. Men jodi a m te vle pou m te moutre nou. Pou m te moutre nou paske antanke sèvitè de Dye, antanke moun k ap fè efò pou wè kòman l ka mache sou liy Kris paske l ap retounen trè byento, legliz la gen pou l anlve. M te vle pou m pa t gen anyen pou m te sere paske limyè pa gen lonbraj. E ane pase le Senyè te fè m operasyon, se youn nan rezon k fè jodi a m kapab retire l. E m leve an maten apre m fin priye epi le Senyè ouvè, le Senyè pran men m pandan m pase l nan vizaj mwen, zye kristal la sòti. Epi gon pil bagay k ap sòti ladan l, menm jan w k ap gade la. M te ka sere sa yo pou mwen. Pa gen moun ki renmen ap viv feblès yo. Paske Kris vin moutre m ke feblès mwen se pwisans mwen. Di m fòs ou m a di w kote w ap echwe, men di m feblès ou m a di w ki kote Bondye pral itilize w. M rann kont se paske linèt nwa a se te yon pride, yon fyète l te ye pou moun pa t wè defo m. Men jodi a, lè w wè m sou sèn, lè w wè m sou yon stage, lè w wè m sou yon chè, lè w wè m ap fè mizik, m ap mikse mizik mwen, m ap fè pwòp videyo, fò w konnen se pa frè Gab, mais je puis tout par celui qui me fortifie. Merci Saint-Esprit. M voye yon mesaj avèk chak grenn moun ki manke yon pati nan kò yo. A chak moun y ap rele kokobe, a chak moun y ap rele andikape, ka fè plis. Pa koute sa moun ap di. M salye Eugenie menm jan l te di nan mizik li an, andikap la e lè sèvo limite. Jodi a la sa ka rive mwen manke yon zye, men le Senyè ban m vizyon. Vizyon pa vle di m ap wè, men moun ki avèg ki vizyonè. Men se lè w gon kote w vle rive. Se lè w wè pi lwen ki pwent nen w. Se lè w ka fè yon pa, ou fè 50 aksyon avèk grenn pa sa. Se pa lè w fè 50 aksyon pou w fè yon pa. M ap di bon kouraj avèk tout moun ki pèdi yon pye, ki pèdi yon je, 12 janvye mete w nan sikonstans ke w ye a. M ap di w bon kouraj, lavi pa fini depi gen Jezi. On lè, nou gen pou n gen tout kò nou, tout nou menm, paske Kris ap retounen. E ou menm ki la, ki te konn kritike m, mwen padone w. E se dwa w paske depi m te kite pwen entèwogasyon, fò w te reponn kesyon an pou mwen. Men jodi a, men mwen. M pa wont ankò. M gon zye kristal. Tout sa w wè ki te konn ap fèt yo, e pa t frè Gab. E te Jezi. M kondi nan nwit, m fè prèske tout bagay. Le Senyè fè m fini lekòl mwen. M pase, m fè lekòl primè m, lekòl segondè m, m fè inivèsite. M marye avèk yon bèl fanm. Bondye ban m yon bèl fanmi. M salye Zi, m salye madanm mwen, cheri m renmen w. M salye paran m yo. M salye w papi cheri, Bondye beni w. Mèsi.